Sa k ap fèt guys, non pa m se Williamson Saintil. Jodi an m te vle pale plis de Arise, de travay ke n fè an Ayiti an, kòman jèn yo kapab enplike nan travay sa pi byen. Paske reyisit òganizasyon n nan, li baze sou relasyon ke n gen ansanm avèk chak grenn jèn nan chak kominote. So Arise se yon òganizasyon a bi non likratif. Nou travay avèk anpil lòt òganizasyon Ayiti ki ap fè de travay trè ekstraòdinè san parèy. Tankou Konbit Bibliyotèk Site Solèy, tankou nou gen CFA, nou gen anpil lòt ankò, nou gen Purple Unit, nou gen òganizasyon sa yo ke n ap travay ansanm avèk yo. Handicap Support Foundation, The Eye Foundation, we also have yon pakèt lòt òganizasyon ki an Ayiti k ap travay, Sakala nan Site Solèy, nou gen Mobi Jèn nan Kafou, nou gen yon pakèt lòt òganizasyon ke n ap travay ansanm avèk yo, paske reyisit nou baze nan relasyon ke nou gen ansanm avèk jèn ayisyen yo. So, Arise se yon òganizasyon ke m kreye depi 5 an de sela. An 2015, lè m fèk antre isit, anpil pakou nan vi m ki ede m kote m ye jounen jodi a, m te vle pataje pakou sa yo, m te vle pataje prensip ke m aprann pandan pakou m avèk jèn ayisyen. So, nou kreye Rise, nou baze nou sou mentoring. Paske an reyalite, nenpòt moun ki fini pa reyisi lavi yo, se paske yo te gen yon mentor, yon moun, yon gid ki te ansenye yo kèk bagay yo pa t ka ansenye pou tèt pa yo. So, nan lavi, n ap toujou bezwen yon mentor. Se sa k fè Arise, nou twouve l trè enpòtan pou jenès ayisyèn nan, pou yo gen mentor, pou yo gen relasyon avèk yon moun k ap ka ede yo fè gwo siksè nan vi yo. So, nou gen yon mentoring program nan plis ke 25 kote nan zòn nan, nan peyi a. Men, sa pa sifi. Nou bezwen plis mentoring program. Nou bezwen plis jèn gen aksè ansanm avèk prensip ke n ap ansenye yo. Prensip sa yo, yo vrèman ede chanje moun, chanje lavi moun, chanje fason ou wè tèt ou. Paske a la minit ke w chanje fason ou wè tèt ou, m kwè ke lavi w pral chanje. So, kijan sa fèt? Lè yon moun bezwen vin yon mentor anndan Arise, li aplike. An pasan, m ap kite yon link anba videyo sa avèk yon nimewo WhatsApp pou ka kontakte m sou li. M ap kite yon email anba videyo sa, ou ka kontakte nou. Gen 3 fason ou ka kontakte nou: email, gen yon link ou ka enskri, oubyen nimewo WhatsApp nou. So, ou aplike, e apre w fin aplike, nou garanti w nan mwens ke 48 èdtan, w ap resevwa yon email ki sètifye w antanke yon mentor nan Arise. Lè w fin yon mentor, lè w aksepte antanke yon mentor, ou tounen nan kominote lakay ou, w al rasanble jèn ki t ap renmen patisipe nan pwogram nan. Antanke yon mentor, ou gen pou devwa chèche yon espas kote ke w ka reyini ansanm avèk jèn sa yo, e osi chèche jèn sa yo ki enterese a fè diferans nan kominote yo. Lè w kòmanse ap fonksyone, ou gen 12 semèn kote ke w ap gen pou w pataje, pou w rankontre jèn sa yo pandan 12 semèn. E nan dènye semèn nan, ki se dènye semèn, ki se 13èm semèn, ke w ap gen pou w fini pwogram nan, ki ap yon gradyasyon kote ke w ap remèt sètifika ansanm avèk jèn sa yo pou remèsye yo, pou konplimante yo, pou felisite yo pou travay ke yo fè, pou tan ke yo te bay nan pwogram nan pou yo aprann prensip sa yo. E apre sa, menm jèn sa yo, yo kapab vin mentor pou yo fè diferans nan pwòp kominote lakay pa yo. So, si w ap gade videyo sa, imajine nan yon peyi tankou Ayiti, nou gen yon mentoring program nan chak kwen peyi a. Yon mentoring program ki pou ansenye jenès la prensip k ap ka ede l chanje mantalite l, kreye pwòp vi pa l, ak fè enpak nan kominote l ap viv. So guys, m envite chak grenn jèn pou vin fè pati nan pwogram sa. Paske pwogram sa, li pa pwogram pa Williamson, li pa pwogram pa Arise. Li se yon pwogram ki la nan pwofi chak grenn Ayisyen. Chak grenn Ayisyen ki vle fè diferans nan kominote lakay yo, nou ouvri pòt pou yo nan pwogram sa. Paske nou konnen prensip ke nou ansenye yo ka ede chak grenn jèn endividyèlman fè gwo enpak nan lavi yo. Mwen menm, antanke Williamson, yon jèn k ap travay ann Ayiti pou ede chanje kominote ak sosyete n ap viv lan, m pa ka fè sa pou kò m. M bezwen èd chak grenn jèn lidè nan chak kominote pou rejwenn mwen, pou n kapab kontinye travay ke n ap fè a nan enspire jenès ayisyèn nan. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Si w gen nenpòt kesyon, kite l anba videyo sa e m ap reponn yo aprè. Jan ke m di an, m ap kite yon link ou ka enskri, yon nimewo telefòn ou ka kontakte n pa WhatsApp. ak yon email, konsa tou ka email nou nenpòt lè. Paske n ap tann chak grenn jèn pou vin jwenn pwogram sa, pou ede n ateri nan plis kominote, nan plis zòn, nan plis katye. Paske nou vle chak grenn jèn, jenerasyon sa, yo gen aksè avèk yon mentor, yo gen aksè ak prensip k ap ka ede yo konn kòman yo kapab mete lavi yo sou yon bon chemen. Mèsi, a la pwochèn. Babay.